pantalèt. Gen ki t ap vann pantalèt, epi li di sa, li te sou mwen, epi li montre fouk pantalèt la. Oh. Li pa t vrè. Li te tou jòn, wi. Li pa t vrè. Sa ete, sa, w ap pale de Blondie Ferdinand. M pa konn non yo. Ki t ap fè yon live. Ou ka avoka, wi. Nou te blije eseye l. Nou t ap sot Sendomeng pou nou vini Pòtoprens, men nou di n ap pase pa Santiago. Wanament. Nou fè Wanament, nou pase anndan Kap Ayisyen, nou vire epi pou n ale. Nou fè wout, wi. Wi, men gon kanmarad, podyab, tèlman nou fese l atè e nan wout, bagay la, epi li mande pou w fè yon kanpe pou li. Misye di. Pèmisyon. Non, li leve men san l pa di anyen. Gade nan retwovizè a, m di, gon dwèt ki anlè lontan. Li di, on ti kanpe. M di, enben, oke, fò m pa. Pale, yo di, misye, pale, monchè, pale. Li di, a, mesye. Avan, li gen yon ti pwoblèm. Yon ti pwoblèm pou yo rezoud li. Bon, yon ti pwoblèm teknik. Si w pa ka di, mwen menm, m dous. Oh, ou pa kanpe pou li? Non, li pa janm di anyen. Li pa janm di anyen. Epi finalman, epi bon. Se wè nou ap trepase de. Men wi. Nou parèt yon kote, yon ti vilaj, bagay, frape pòt, bagay sa yo pa ouvè. Frape pòt sa, yo panse se vòlè. Paske misye, ben ann ale. Misye di, non, pa ka ale. Nou fann. Misye fann. Nou fann. Kounye a, finalman, misye di, m pa ka kenbe ankò. M di, non, li pa ka anndan machin nan, m frennen. Kote li pa fè inèdtan n ap tann. Malad. Epi lè l soti, mwen soti konsa, ouf. Misye soulaje. Yes! Kanmenm! Yeah. Yon moun! Yon moun! Yon moun nou bay woulib. Mwen Yon moun nou bay woulib. Bay non, bay non. Tout kamarad sa, bay non. Men misye pa ka pale, misye pa janm pale, leve dwèt li. Misye pa pale. Depi w leve dwèt ou. Men pou di m ap fè 10 minit nan leve dwèt. Mwen premye leve dwèt, mwen nan retwovizè a, m wè dwèt la desann ankò. M pa ka timid monchè, oh gason ye. Ou bay kenbe konsa. Non, men èske te gen fi nan machin nan? Oh, gen fi. Enben, si gen fi, l ap wont. Gen fi nan machin nan, te gen de fi. Non, se te madanm nan. Wi, wi, madanm mwen te la, manman madanm mwen te la. Yon granmoun ak yon jèn fi. E pa vye frè a. Wi, men moun nan sa rive a, se vye frè, vye frè a. Vye frè a, wi. Vye frè levanjil nou. Si moun sa ap tande nou la. Yo, l ap tande. Yo, moun yo la ap mande kiyès, kiyès, kiyès. Wi. Alò, yon sijè ke nou pral abòde rapidman, e Bicha, DG, se les réseaux sociaux, èske yo itil oubyen èske yo danjere? Nan ki pwen yo itil, nan ki pwen yo danjere? Rezo sosyo a li itil lòt peyi nan mond nan, men li pa itil Ayisyen paske Ayisyen pa konn kijan pou l jwe sou rezo sosyo a. Ok? E Ayisyen an li plis itilize rezo sosyo a pou l detwi yon lòt frè. Li pran plezi nan detwi pwòp frè pa l. Se kòmsi m ta ka di w se yon esklav, kolon an bay yon fwèt a yon lòt esklav epi l di kale frè w la, fè m plezi mwen menm m ap gade kòm blan kolon. Epi lòt enbesil la menm l ap fwete. Konbyen atis yo tante detwi sou rezo sosyo? M ka site anpil non. Depi yon nèg fè erè, yo fwete w. Sa k pi rèd la, w mèt pa fè erè, nèg la kreye pou l lage yon bagay. Yo di w tèl atis nan dwòg, tèl atis nan Petwokaribe, tèl atis masisi, tèl fi madivin, dam sa a k ap chante la, li avèk yon ansyen prezidan ki s on granmoun. Yon perik tonbe, baton sou do lòt la. Ou konprann? Koze san, men, moun nan pa konnen, lè l ekri yon bagay sou yon lòt moun nan rezo sosyo, li pa konn ke li gen yon fanmi ni k ap gade l, k ap di, o, apa n te gen yon bourik nan fanmi nou la a? Menm lè fanmi w pa di w anyen. Yon zanmi ki pwòch ou gen dwa wè l chanje atitid avè w paske l wè ke w ap bese nivo a. Paske gen de bagay ou di sou yon moun ou pa verifye atis. Ou al eseye detwi moun nan. Non, men fò m di w, les artistes haïtiens, nous les artistes haïtiens, nous sommes indestructibles. Paske pou frap m konnen nou pran kòm atis, nou la toujou. Mwen menm lè m pran frap, mwen m fè plis kòb. E lè m fè plis kòb, petèt sa deranje plis moun. Bon, bon kite m deranje nèt. You know? E politisyen yo, se mizè y ap pase. Podyab. Gen nèg la menm, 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 bon. Bon, gen nèg la, fò l ta kite politik deja. Ok. On lòt bagay ankò. Les images négatives, lè Ayisyen an, kote blan li menm l ap montre bèl bagay lakay li. Gade yon bagay ki pase lotrejou la. Nèg ki tire 19 moun nan. E m kwè se Texas, e zòn El Paso, Ozetazini. M pa wè yon foto kadav. 19 moun, of course gen moun ki pran foto, gen moun ki pran videyo kadav yo. Men yo pa poste yo. Men Ayiti yon aksidan fèt, nèg la di, oh, bon bout pye pandye la, wi. L ap fè videyo. L ap fè videyo. Pandan ke moun nan ankò an vi, l te ka pote Sa ki pi negatif la, li k sanble mwen. Men se yon mank dedikasyon, paske mwen menm m p ap fè l. Konprann sa m vle di w la? Men pa kont, yon nèg k ap pipi nan ayewopò a, mwen menm, la m ka takle w. Men m pa pral pran pil fatra ke m wè nan lari pou m al poste l konsa tou. Ok. Bref. Ou ka pale de li, ou ka di konsa, pa egzanp, men kote m wè anpil fatra ki pa bon, ki pa nòmal. Men m pa pran plezi ladan. Non, m pa, non. M ka poste l tou wi, pou m fè moun pran konsyans. Men se pa nan sans pou m detwi. Okontrè, se pou m chanje. Pou majistra ki nan komin sa di, kèt mesye Bicha ban nou frap la, li montre anpil fatra nan komin nan. Kiyès ki te dwe leve l ki pa leve l alè? Ou konprann? Sa m ap fè l nan sans sa. Men pa pou di w pou m di mezanmi, peyi m nan pa bon menm, peyi m nan se fatra sèlman. Gen fatra Nouyòk. Gen fatra tout kote wi. Ok? Bref, lesansyèl se mank de respè pou kadav moun. Moun nan malgre l mouri men li gen fanmi, gon sosyete ke w ap prezante yon imaj ke w pa dwe prezante l li. Donk, m poko janm wè Ayisyen an itilize rezo sosyo a pou l di yon bagay ki pozitif. M pa konn si genyen men m poko wè l. Se toujou yon bagay pou l detwi yon lòt. M di w atis ayisyen se premye viktim nan sans sa a. Ou konprann? Gon kanmarad la, m kwè sa yo di madanm li te twonpe li. Gwo djaz, moun klè. Bon, bon, pou malere sa, se yon mizè yo te ka fè nèg la fou. Se sa. Paske yo di madanm li te twonpe l, bagay rive nan divòs. Yo tèlman takle nèg la sou rezo sosyo, men poukisa? Roberto Martino? M pa konn si se li. M konnen m pa konn djaz yo byen. Ou konprann? Donk, ou konprann? Moun ap di de bagay ke yo pa konnen. Nèg la gen dwa, nèg la gen dwa sa ou panse ki fè nèg la kite madanm li an, se pa sa. Men ou pa ka prete pou ap salon nèg, ap salon fi, ça ne se fait pas. Men se yon mank d'éducation. Alò, Bicha, genyen des chercheurs de la Michigan State University ki fè etid ki montre ke rezo sosyo yo, yo ka osi danjere ke la prise de drogue dure. Se des études ke yo fè, paske yo wè pa Sitou si yon enbesil jwenn yon klavye pou l pale tèt. Ebyen, jisteman, paske gen anpil moun ki fè depresyon, ki anksye, se pa rapò avèk, se pa rapò avèk de bagay ke moun ekri sou yo, de bagay moun poste sou yo, sou rezo sosyo. Kanada, gon ti dam ki te tiye tèt li, pou pa paske y ap bagay li. Yon jèn demwazèl. Mwen menm tiye tèt. Ewe cheri! Ewe! On timoun, e pa menm yon demwazèl. On timoun li te ye. Ya, li, li rankontre avèk on moun sou rezo yo. E ke l kòmanse pale avè l. Ou konnen, li jèn, sètadi, e gen de bagay ki ke li poko djanm pou yo. Li poko pran tòl. E se yon granmoun k ap pale avè l la. Ou konprann? Gen anpil ka de pedofili, se pa rapò ak rezo sosyo ke yo detekte yo. E ke l ap pale avèk timoun nan, li di l, bon, m renmen bagay, m renmen wè w, eksetera. Epi swa l di timoun nan pou timoun nan ba l wè, voye yon foto sen l pou li. Li mande l pou foto sen anvan l mande l pou foto legliz la pi ba. Ben wi. Legliz. Ah, ok. Yo rele l Kounya la, li voye foto a vre. Kòm li inosant ke l ye, m kwè l te gen 14 an oubyen 13 an, yon bagay konsa. Bebe. Li voye sa k fè yo tou, yo di w pou paran yo gen yon sèten kontwòl sou sa timoun yo ap regle sou rezo yo. E ke l voye l, e ke kèlke jou pli ta, li di timoun nan konsa, m vle wè plis. Sinon, m ap pibliye foto sa w voye pou mwen an. M ap voye anlè a. Sinon, m ap pibliye l, e ke timoun nan, evidaman, bon, plis la, te yon ti jan bagay, li pa voye l, eksetera, l ap fè retisans, e ke misye chache konnen tout moun ki pwòch e timoun nan, tout moun ki nan rezo l, ki pwòch li, tout moun ki, ebyen, jisteman, Sa son pèvè. Jisteman, son pedofil. Tout moun ki pwòch li, eksetera. Li pibliye foto a. Sa di timoun nan pran foto avèk tout vizaj li parèt, tout sen, eksetera. Epi l pibliye foto a ba tout moun ki nan antouraj timoun nan. L pibliye l tout kote, eksetera. E ke sa te vin ba ti la pwoblèm, paran l te oblije menm kite zòn, kite katye. M kwè li te fè yon videyo ke l te poste sou YouTube, kote l ap di ke, men, m pa konnen si se paran yo ki di l men kisa pou l di, men l fè videyo a, l mete l sou YouTube, li di men kisa l sibi akoz de entèl, eksetera. Epi kèlke jou aprè, timoun nan touye tèt li. Li pa gen, li pa gen ase. Bon, kounye a la, konsyans kanmarad sa menm, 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 menm. Moun sa yo kwa gen konsyans, pedofil gen konsyans? Li pral chache yon lòt. Mwen, pa rapò avèk kesyon sa, alò, rezo sosyo an Ayiti, youn nan premye bagay pou nou konsidere, se ke premye moun ki fè dezòd la, se Leta. Paske an Frans, ou pa ka fè, gon seri de bagay ou pa ka pibliye, non. Paske tout moun te konnen n ap rive la. Sa vle di teknoloji yo ap avanse, gon seri de bagay k ap vini. Sa vle di ke Leta nan tout peyi pran de dispozisyon pa rapò avèk bagay sa yo k ap vini, notamman entènèt la, rezo sosyal yo, si w vle. Mentnan, isit ann Ayiti, kisa nèg yo te fè? Yo pa gen lwa sou li ditou. Donk ou pa ka gen yon bagay ki nan pòt ou konsa k ap vini, kòmsi van ap vini, ou wè lapli ap vini. Ou pa fè anyen, epi kounye a bagay la vini, se lè l vini w ap eseye adapte w. Donk ou pa gen lwa k t ap tann li. Mentnan, sa se yon premye bagay, li pa fè lwa. Dezyèm bagay, politisyen yo vin antre sou rezo sosyal yo. Pou yo fè politik sal ou wè ap fè nan lari a. E gen nan yo se premye fwa yo konn sa k rele entènèt. Donk lefèt ke politik la deja sal nan lari a, se pa de moun ki respekte okenn, ki gen okenn moralite, ki respekte okenn limit. Donk sou rezo sosyal yo, yo vin mete yon seri de ti jèn ki pa ideyolojikman fòme, ki pa gen okenn fòmasyon an tèm de, ou ta ka di, pou respekte patrimwàn kolektif, respekte valè, respekte bagay sa yo. Kounye a, y ap di yo choute sou tèl moun. Epi lage monnen nan men yo, pouvwa ap fè l, opozisyon ap fè l, epi ou vin tonbe nan debandad sa a. Vin fè ke yo pa gen tan, yo pa gen tan pou yo fè Ayisyen aprann sa k rele rezo sosyo, aprann itilize l. W ap wè moun nan ap fè manje lakay li, li bay tout anndan lakay li. Moun nan tout sa k pase l nèt vi prive l li la. Ou gen kòm lenpresyon. Gen yonn ki te nan twalèt Marriott wi. Men moun nan tout bagay li lage. Moun nan pa konnen ki kote foto yo rive. Tout foto l jwenn li lage. Li fè foto toutouni li lage sou bagay la. Pou li menm li panse bon kounye a m wè gon bagay, medam yo ap pale, yo mete yo ala tankou chòt de ben, yo lage l, yo pa gen pwoblèm. Pou yo menm yo panse se yon gwo bagay y ap fè ap vin aktris. Mentnan dènye. Gen yonn yo te jwenn yon fouk pantalèt. Yonn ki t ap vann pantalèt epi li di sa li te sou mwen epi li montre fouk pantalèt la. Li pa t vrè. Li te tou jòn wi. Li pa t vrè. Sa ete, sa, sa, w ap pale de Blondedy Ferdinand. Ki t ap fè yon live. Ki t ap fè yon live. Ou ka avoka. Non, vrèman pa. Non, men. Mwen menm, j'ai vu le fouk de le pantalèt, m di w, m wè bagay la. Non, men laisse-moi te dire. Lè on moun ap fè live, anpil fwa, entènèt ou gen dwa pa stab. E nan moman w ap fè l la, gen dwa gon, kòman yo rele l, bug, On coupure, on bagay kèlkonk ki fè imaj la vin parèt diferan de sa l ye an reyalite. Fanatik li? Wi. Enben, vwala. Wi. Men ou, li pa janm defann tèt li konsa. Li pa defann li konsa. Si moun nan te gen règ, si moun nan te gen règ li, se nòmal li gen dwa ap deklase. Bon, men, non, non, men, li gen dwa ap deklase, li gen dwa pa t konnen si te gen, si te gen rèstan matyè. Bicha. Mezanmi. Moun nan gon kilòt nan men l, kilòt la sal, li wè sa. Li pa al poste l sou rezo yo pandan ke l konnen moun yo pral denigre l. Non, se vre, moun ki fè sa a, menm li vire bagay la, men se bon. Li pa t vre. Se kòmsi m wè, Bagay la, ki koulè li te ye ankò? Bicha, ou mèt kite sa. Mawon. Non. Li te koulè sa, sa. Yon jòn. Li te jòn konsa. Ebyen ou mèt di jòn. Konprann? Tankou Samantha Cola, dènyèman ki ap fè yon videyo epi tou li vale yon mouch, ou wè kijan l lage l. Piske se li menm ki fè l, se kòmsi. Non, mouch la li ye vitamin M. Hein? Mouch la e vitamin M li ye. Vitamin M. Se tout bon mouch la antre vre. Bon, se sa nou wè. Tout sa li genyen. Ou pa ka. Ou pa wè videyo a? Ou pa ka, ou pa ka. Non, men m pa mouch. Ya, wi. Videyo a pou koupe. Wi, non, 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 non. Non, videyo a kontinye. Li kontinye, men se yon ti bout, yo genlè koupe l. Manke pale mouch la. Vre, vre rès la, vre rès la. Pa gen manke pale mouch. Li vale. E sa l di, li di manke pale mouch la. Manke pale. E sa l di. Non, pa banm ti bout la. Mouch al rapid. Mouch al rapid. Ya. Li ka vale, li l ap rete nan gòj ou. Li di l manke vale. L ap rete nan gòj ou. Wi, men n ap di moun yo. Non, tan, dènye sa m t ap di nan bagay lan, se ke ou vin gen yon lòt bagay ankò tou, nan sa k gen rapò ak enfòmasyon yo, se vre ke yo ankouraje tout moun fè foto, fè videyo, pou kapab lage, pou enfòmasyon yo kab ale pi vit, pou moun ka gentan gen aksè, paske li gen move kote, li gen bon kote. Bon kote a, pa egzanp, aksidan an fèt la, nou gentan poste l pou EDH avèk meri a. Non, men sa m te vle di, se ke gon ekip moun ki chita aletranje, yo an Frans, yo Etazini, yo Kanada, ki bezwen fè lajan, paske YouTube avèk Facebook fè yo fè kòb. Kounye a, moun sa yo enpwovize tèt yo jounalis, yo enpwovize tèt yo de moun ki konn tout sa k ap pase ann Ayiti, pou yo ka blofe lòt Ayisyen, podyab, ki al travay, ki pa gen tan pou vrèman metrize kesyon yo. Se tit yo k pwoblèm nan. Yo chak fè yon chèn YouTube pou y ap fè kòb, nenpòt ki zen yo jwenn yo lage l, epi nèg la san jèn dayè, se paske mwen yon pakèt. Moun nan pran sa w fè kòm travay, se kòm si RSF voye repòtè nan lari, nou fè yon pakèt travay, epi moun nan pran l, Epi l mete yon gwo tit, m pral ba n tout sa k pase Ayiti la. Se kòmsi se li ki fè yon travay. Se de volè ki sou entènèt la. Tandiske se èv ou an li pran. Se li menm li pran epi l ap pede fè l. Gon pakèt konsa la k ap, se yo menm ki pi cho pou pibliye vye imaj sou Ayiti yo, imaj sal yo, paske yo menm e li yo bezwen pou yo ka vann, pou yo paske dyaspora a renmen tande zen sa yo, pou yo fè view, pou yo ka fè kòb. Donk gen sa. Gon lòt aspè tou Yvener, yo voye kòb pou moun nan an Ayiti, yo di al chèche depi se ti detay, yo chèche yon ti klan, yon ti gwoup, ou konprann, yo voye kòb pou li, al chèche depi se ti detay yo jwenn, voye videyo pou yo, voye foto pou yo, epi yo menm yo jwenn, pou yo jere biznis yo. Ya, egzakteman, yo fè sa. Mentnan, bon kote ki gen nan kesyon an, se ke jodi a, al chita anndan yon bibliyotèk, pa egzanp, pi gwo bibliyotèk nou gen nan Pòtoprens lan, se bibliyotèk nasyonal ki nan ri di Sant, pa gen moun ki pral desann la kounye a. Ok? Donk, entènèt la, posiblite l bay, tout sa w bezwen nèt, ou kapab fè rechèch sou yo apati dentènèt. Entènèt la konekte w ak tout mond lan. Se yon bon bagay li ye pou Ayisyen, paske gen yon bann bagay Ayisyen pa t konnen, yo kòmanse konnen l. Men sèl bagay, yo pa aprann yo pou yo fè konparezon. Si m monte sou entènèt la, yo di m Ayiti, Petwo Karibe. M fè l. Mentnan kounye a m gen nan fè Ayiti, m gen nan fè Repiblik Dominikèn, Petwo Karibe, m ap wè tout pwojè yo chak yo. Lè sa m fè konparezon an rapid, li ka pèmèt mwen aprann. Pa egzanp, mwen menm, mwen toujou al sou YouTube pou m gade dokimantè ankèt eksklizif. Pou m wè kijan yo abouti, ki kote polisye yo, kòman y ap mache, etsetera. Se yon lekòl li vin ye pou nou. Men nou menm nou pa itilize l konsa, nou tou senpleman, nèg ap kraze moun ann Ayiti. Seryezman, nèg politik yo, e se Leta k kòmanse anvan, nèg gouvènman yo. Se yo k kòmanse anvan choute sou moun, yo mete moun, yo peye. Depi sou Laurent Lamothe yo kòmanse fè l. Pi rèd, yo te konn fè l anvan, sou Laurent Lamothe yo fè l pi rèd, denigre moun atravè entènèt, epi bagay la tou rete. E se nèg ki fè sit pa yo menm ki t ap travay Laurent Lamothe, se yo k kòmanse bay sa isit. Men nòmalman, lè yon moun fè sa, moun yo vin swiv yo. E an tèm de retrasabilite, li posib, pa vre? Pou konnen kiyès ki fè sa. Sof ke sa ka koute kòb. Li p ap koute kòb. Li p ap koute kòb paske se pa sèlman ripòt moun nan non, men w gen dwa, e gen yon pakèt kote, se pou w li dispozisyon jeneral yo. Sa vle di, yon moun ki ta.